Lè gen de kondisip ki kontre pandan yo pral lekòl nan yon wout ki pa wout lekòl yo, se pa tout fwa yo bay verite. E souvan, gen ladan yo k ap bay manti a, ke menm li menm konnen w p ap kwè. O! GBB, gadon grapyay mesye, sa k gen la menm? O Bob, mafya! Poze w kolo. Poze poto, dat pil inifòm filo sou ou, m tande w ap manje moun anlè a. Ki bò sa frè m? N ap kraze relasyon. GBB, yo di w nou di wi, yo di w nou di wi. A ou konnen. N ap pran prekosyon pou yo pa fini ak ti bout anba nou tou. E ou menm? E ou m tande k ap opere medam yo? Konbyen pitit ou gen kounye a Bob? Retire lalwèt ou sou mwen tande. Pa menm gen yon liv vyann sou mwen menm. M ta gen yon fanm gwòs la, ki gwosè m t ap ye kounye a? Ou t ap disparèt. An palan de sa, ou pa wè patnè a? A m dekole m sou misye, paske l kite dènye estad soumounalite a menn. Ou la? Jiskaprezan m bon nèg mawon. Li just ap chennalize tèt li. M pa konn si w la non. Bat pou yo pa begatize l. Sa w vin fè jis la menm grapyay? Foto m vin fè e pou yo met sou depliyan m nan. Talè sa vle di w sot jis nan lise Petyonvil la pou desann bò DGI lavil pou vin fè yon foto ki pa menm sanble avè w menm? Kot respè a GBB? A, respè a pèdi. M pa wè kote l tonbe. E ou sa w vin fè jis la? Pèdi m pèdi wi bro. Oh Bob, sa e pa manbo pase sou mwen, sa e tranpe w tranpe menm wi. Moto, moto! Yo, GBB, sa w fè la? Lage m bò DGI a baz. Li te mèt koute m 100 dola, ann ale. Timoun, peyi a fini, fini, fini. Nou pèdi tout bèl koutim nou yo. Èske omwen nou youn la ka ban m yon bagay ki rete nan kilti nou? Wi, mèt la. Tankou kisa? Oditè, silvouplè desann volim radyo w la. Nou gen LP toujou? Oke, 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 dakò. Mèsi pou egzanp yo. Sa w vin fè nan filo CA jodi a, Rama? Pran pòz moun yo bay pou Bob la di se sou lakou an m toujou ye. M pa janm nan sal mwen. Men w toujou pa nan klas ou. Apa misye poko rive la. Piga misye kot manzèl pase non frè. M pa kwè, paske samdi an, lè misye t ap jwe gèm nan lakay la, misye te rele fanm nan, fanm nan te blaze misye. Misye te pran yon desepsyon o maks. Epi misye sèmante li di li bay fanm nan vag. Men pa etone w tou si se kote l misye ale, ou konn misye renmen fanm nan anpil. Si misye se kot ti fanm sa l ale, yo mare Bob. Ah monchè Majek, sa Bob ka bay yon fanm pou l mare l la? Ha ha ha, ou pa moun non. M eseye, m pa kapab. M bay vag, ann fè yon fason nou sòti pou n al gade kote n wè l non. Oh Tibou, non non, nivo tripotay ou a twò egzajere menn. Tripotay vin yon ògàn endispansab nan kò misye. Ha ha ha. Liline, sa liseyen lòt bò a ye pou ou? Kouzen m be, m jis pa vle l vin pre non paske l tripotay. Ah ok bebe, franchman m renmen w anpil, men w ban m twòp manti. Èske w santi m manke cool avè w ki fè w ap ban m manti sa yo? Ki manti m ba w bebe? Ou kwè w te di m frè w la pase pran w avan yè? Wi, li te pase pran m wi. Epi w ap ban m manti toujou? M pa ba w manti non. Epi lè m te wè w t ap moute bis Boudon an, m pa t wè l non. Li te gen lòt randevou bebe. Kounya li lage m nan manti wi. An, kapab sa vre wi. Ou genlè pa fè m konfyans Bob. Nou pap ka renmen non si se konsa. Oh bebe, pa di sa. Lè w pa konprann yon kou poze pwofesè a kesyon. Se konfyans ou pa fè l pou sa? Oh, ou konprann mwen. De jou an jou, m ap renmen w plis Bob. Sa pou m fè ankò pou n renmen Liline? M poko santi m prè Bob. Ou konn se premye relasyon m pral gen, fòk m pran san m chou. Fè yon ti pasyans pou mwen Bobby non. Ok bebe, n ap jis pale fò. Kot zanmi w lan? Misye gentan lekòl la. Misye apresye w anpil anpil wi. Bobby non, kilè w prezante m zanmi w yo? Nèg sa yo twò jilèt pou mwen. Bon nou poko renmen Bob? Bob Medjou ak gen la zantray. Oh padre, misye pral di nèg yo sa. Poze enpòtan yo menm big. Ah ou konnen, m poze big, yow. Gad on bèl timoun ki avèw Bob, sa l ye pou ou zantray, salut la madame. Zanmi mwen enpòtan. Ah Bob, ou wont di moun ou se mennaj mwen, jis poutèt yon ti kont nou te fè a? Ah monchè Bob, ou pa ka ap fè bèl ti pitit sa soufri non big, m deside ou kolòn, map di nèg yo se mechan yo ye tande zantray. Ou pa bezwen di nèg yo sa enpòtan. Se mwen k pou di yo m wè w ak yon sakre bèl fanm frè. An pasan big, felisitasyon, kounya se Lamborghini w ap woule kolòn. Ti pitit lan timid, pa di nèg yo sa monchè. Ou mèt kite l di sa Daddy, m pap gen pwoblèm. Oh padre, m antrave. Nou t ap fè nèg yo sipriz pito bebe. Bob, tande, sipriz lan fèt deja zantray, kounya se mwen k pral fè djòlè pou ou, ok kolòn. M ta tòde kou misye, gad tèt nonm nan.